Bonjou oubyen bonswa tout moun, depandaman de lè nou pral gade ti videyo sa. Nòmalman videyo jodi a se yon videyo ki trè espesyal e ke m ap dedye avèk Issa Toub, kote ke li te wè nan YouTube mwen an, kote ke li te wè lè l al nan apwopo, lè li ale nan apwopo, li wè nòmalman Facebook, Twitter, Instagram, kote ke lè l klike sou Facebook, nòmalman li monte sou Facebook mwen. Lè l klike sou Twitter, li monte sou Twitter m nòmalman, e lè l klike sou Instagram, li monte sou Instagram mwen nòmalman, sou paj Instagram mwen nòmalman. Deja m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki deja pran tout dispozisyon pou al gade ti videyo sa jiska lafen, m panse ki vrèman enpòtan, kote ke ou pral aprann kòman pou mete, pou kole link Facebook ou, epi Facebook, Instagram, Twitter nan YouTube ou. Nòmalman, depi moun nan ale nan apwopo pou l al verifye chanèl ou a, epi nòmalman l ap jwenn, l ap tou jwenn yo la, l ap tou jwenn Facebook, Twitter, Instagram. Depi l klike sou yo, nòmalman li prale sou kont ofisyèl ou dirèkteman. E deja m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki deja abòne avèk chanèl la, e ou menm ki poko fè sa, m swete w fè sa kounya, e pou w pa rate ankenn nan ti videyo mwen yo ki vrèman enteresan, m panse anpil nan nou ap renmen anpil anpil. Nòmalman pou fè sa, pou fè sa, ou prale dirèkteman nan Google Chrome sou telefòn ou. Epi lè w fin rive sou Google Chrome nan telefòn ou, w ap ekri youtube.com. Ok. E w ap ekri youtube.com. Otomatikman YouTube ou fin parèt konsa. Nòmalman, si ou sou telefòn, ou prale nan 3 pwen adwat la la pou mete telefòn nan sou vèsyon òdinatè. Otomatikman ou fin mete sou vèsyon òdinatè, ou prale nòmalman nan ikon foto pwofil e chanèl YouTube ou a, w ap klike sou li. Ok, non sèl, lè w fin klike sou li, ou prale nan votre chaîne. Ok. Ok, nòmalman, lè w fin klike sou votre chaîne, ou prale dirèkteman nan personnaliser la chaîne. Ok. Yon ti tan, yon ti tan. Ban m retounen dèyè ankò, m pral montre nou. Ok, m pral montre nou. M pral montre nou eksperyans la avan ke m montre nou kòman pou n fè sa. Ok, m retounen ankò. M retounen sou personnaliser votre chaîne, la chaîne. Nòmalman, si w ap gade la, w ap gade curseur la, la, w ap wè la a, se Facebook. Ou konprann, Facebook. Si m klike nòmalman, m ap klike sou li la, m ap klike sou Facebook. Nòmalman, l pral monte sou Facebook. E sou Facebook, e mwen mete a ki se Facebook ofisyèl mwen. Ou konprann? Facebook ofisyèl. Nòmalman, men ni, sa se pwofil la. Ok? Ou wè li? Li monte sou Facebook nòmalman. M ap retounen dèyè ankò, m ap fè tout eksperyans la avè w. M ap retounen dèyè ankò. M ap klike sou Twitter la a, ok? Ou wè men Twitter la, m ap klike sou Twitter la. Ok? Ou wè li, w ap wè m klike sou Twitter. Nòmalman, w ap wè li monte sou Twitter. Nòmalman, epi, nòmalman, se sou pwofil Twitter mwen dirèkteman li monte. Si pa egzanp, ou vle swiv mwen, ou tou follow mwen la, e nòmalman, ou wè li, menm non an, menm bagay la. Ok? Ok, m ap retounen dèyè ankò, m pral montre w pou Instagram kounya. Ok, men ni Instagram, m just klike sou Instagram. Ok. Otomatikman m klike sou Instagram, li pral montre nòmalman nan Instagram mwen. Ok, ou wè li, sa se pwofil Instagram nan. Nòmalman li monte sou li tou dirèkteman. E nòmalman kounya m pral retounen dèyè pou m al montre w eksperyans la kòman pou kapab ou menm ou kapab fè sa avèk chanèl YouTube ou a. Ok. Ki vrèman enteresan, e sa k fè m se nòmalman se Issa Toub ki te mande m pou m montre li kòman mwen fè sa. Bon, nòmalman m eseye fè yon videyo, petèt gen lòt moun ki kapab bezwen sa tou, bezwen fè l tou. Paske li vrèman enteresan, li bon anpil anpil. Ok. Nòmalman m ap retounen dèyè la, ki se toujou nan votre chaîne, w konprann, nan chèn mwen. Nòmalman m ap klike sou personnaliser la chaîne. Ok. Otomatikman m klike sou personnaliser la chaîne. Epi m ap pase la, m pase curseur mwen la. Si w ap gade la, w ap wè, e sa se ikon foto pwofil mwen la. Epi w ap wè yon siy kreyon ki la. Sa vle di sa la, se si m vle chanje nòmalman foto pwofil mwen. E la ki se kouvèti la. Yes, nòmalman sa se kouvèti mwen, m te kapab di tankou kòmsi yon aryè plan ki sou chanèl mwen. Epi nòmalman m prale adwat la kote ki gen menm ikon plim oubyen kreyon, m pa konnen nenpòt jan w rele l la, la. Epi nòmalman m ap klike sou li. Otomatikman m klike sou li, w ap wè la l ap di m modifier les liens. E anba a ankò li di w modifier l'illustration de la chaîne. Nòmalman m ap pran modifier les liens, m ap klike sou li. Ok. E otomatikman m fin klike sou li, l ap monte konsa. Wè, anlè a l ap monte konsa, la epi m ap desann. Sa se deskripsyon chèn mwen. Sa vle di sa se deskripsyon nòmalman lè w klike sou apwopo nan chèn mwen, ou wè nòmalman sa li monte. Sa vle di mwen kapab dirèkteman ekri la. Ok, si m klike la, m kapab ekri, m kapab nòmalman modifye sa m te gentan mete a, epi m ekri yon lòt bagay oubyen kèlkonk. M ka ekri lòt bagay. Nòmalman, m desann la, sa se peyi, nòmalman, epi la se tou, se email mwen. Epi nòmalman m desann la, w ap wè la, superposer, epi ou wè nòmalman 5. Avan sa tou, avan w ap gade la, w ap wè lyen. Ok, lyen, epi la w ap wè lien personnalisé. Epi pi ba ou wè superposer les 5 premiers liens personnalisés à l'illustration de la chaîne. Epi si w ap gade la, la w ap wè Facebook, Twitter, Instagram. M pral montre w kòman. Nòmalman lè w fin ouvè li, w ap wè l monte konsa. Mwen menm, etan done mwen m gentan mete pa m yo, sa k fè w wè l ekri konsa. Men si w poko mete l, ou poko fè l menm, w ap gade la, w ap wè l ap di w ajoute. Se ajoute a w ap jwenn li nan plas Facebook lan anlè a la. Epi nòmalman w ap klike sou ajoute. Otomatikman w klike sou ajoute, w ap wè l la kote li di m titre du lien. Sa vle di tit la, se nòmalman si se lyen Facebook m ap mete, m ap ekri la, m ekri Facebook, menm jan w wè pa m nan anlè a la, m ekri Facebook. Epi nòmalman, m ale nan Facebook mwen, e m ale nan Facebook mwen, m fin ouvè paj Facebook mwen nòmalman. Tout moun konnen kòman pou yo kopye lyen Facebook yo. Nòmalman, m ale nan Facebook mwen, m ouvè l nòmalman. Lè m fin ouvè kont Facebook mwen, epi dirèkteman mwen kopye lyen Facebook la. Ok, m kopye lyen an. Nòmalman, lè m fin kopye lyen an, epi m vin la, m ekri Facebook. Lè m fin ekri Facebook, e m vin la kote nan plas URL la la, epi nòmalman m kole lyen an la. De menm pou Twitter, m al nan Twitter, m ouvè Twitter m, epi nòmalman mwen kopye lyen paj Twitter m nan, epi nòmalman m vin la m ekri Twitter, epi anfas li, kote ki make URL la, epi nòmalman m kole lyen an la. M vini m fè de menm pou Instagram. Nòmalman. Epi, otomatikman m fin fè sa, epi nòmalman la m klike sou OK. Ok, nòmalman, e mwen fin mete tout bagay mwen, epi nòmalman m klike sou OK. Ok, si w ap gade la, wè, nòmalman, ikon Facebook la tou monte, Instagram nan tou monte, Twitter a tou monte. Sa vle di la, nòmalman, m klike sou Facebook, li prale dirèkteman sou paj Facebook mwen. Instagram, nòmalman li menm li pral sou Instagram. E la m peze sou Twitter tou, li pral nòmalman sou Twitter. Ok, e nòmalman la m fini. M fini nòmalman dirèkteman w ap gade la. Menm jan m te montre w avan, Facebook, Twitter, Instagram. Ou ka mete tan de lòt toujou. Tan de lòt rezo toujou nòmalman. Depi moun nan dirèkteman li ale nan li ale nan chanèl ou a, epi nòmalman l ale sou apwopo. Jan w ap gade la, l ale sou apwopo, depi l klike sou apwopo a, nòmalman l ap gade la, l ap jwenn Facebook, l ap jwenn Facebook la, Twitter, Instagram nan, epi nòmalman li ka klike sou nenpòt nan yo la, epi li ale sou paj ou, si l vle, e si l vle kontinye follow ou sou yo, li kapab nòmalman follow ou sou yo. Deja m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki te pran tan w pou te gade ti videyo sa jiska lafen. M panse ki vrèman enpòtan, ke anpil nan nou ap renmen anpil anpil, paske li vrèman gen yon kapital e se yon vrè eksperyans e ki vrèman gen yon kapital, kòm m ta di sa, e yon kapital enpòtans. Mèsi, a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo m panse ki ap plis enteresan e ke n ap renmen anpil anpil. Pa bliye mezanmi abòne ak chanèl la pou n pa rate ti videyo yo. Epi pa neglije pataje yo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram. Nòmalman pou plis moun kapab wè yo. E ok. Se tou senpleman sa.